Mizik sa a se pou frè m yo. M anvi pale a frè m yo. Izo, Ti Lapli, Chen Mechan, 400 Mawozo. Mesye, se nou, se nou. Se nou, wi, se nou li ye. Guys, ban m di nou yon bagay. Avan tou, m pa vin kouri dèyè nou non, paske m pa konn kiyès nou ye egzakteman. M pa konn kisa nou fè pou n viv, m pa konn anyen de nou. Sof ke m konnen nou se Ayisyen, natif natal. Guys, ban m di nou sa. Nèg yo pa bezwen w non. Yo pa bezwen w non. Yo just ap use ou. E yo jwe sou nesesite w pou yo use ou. Yo jwe sou pwoblèm ou pou yo fè w mache. Se tankou yon fanm la ou konnen ki renmen kòb, ou bezwen kouche fi an, ou just ofri l kòb pou w kouche l. Se menm lojik la. Sof ke yo ba w yon zam. Yo di w a zam sa a fè this, fè that pou mwen, epi m ap peye w. Se sa l ye. Kounye a nan fè this, fè that, peyi a vin tonbe la a. Tout moun pè. Tout moun tankou anvi kite peyi a. Tankou nou ap mal viv. Ou konprann? Gen zòn moun pa ka pase. Gen zòn moun oblije kite. Yo, men, tout sa pa ta bezwen. Guys, Ayiti te dous anpil wi men. M ap raple m 8, 9 è di swa m konn ap soti pran lari al Channmas avè zanmi m, al manje babekyou, bwè kleren. Epi 2, 3 zè di maten, n ap tounen tèt frèt. Nou jwenn machin pou n al lakay nou wi. Kounye a la, èske n ka oze fè sa? Nou p ap kapab. Tout moun pè, nou pa soti. E lè n reziye nou, nou soti pou yon sijè enpòtan, nou pa konn si n ap antre. Paske peyi a vin yon jan, ou pa bezwen antò pou mouri. Ou pa bezwen nan kont a moun pou mouri. Paske katouch ap tire nenpòt lè. Tankou nou pè, n ap mal fonksyone. Ban m ban nou yon ti istwa, guys. Lè manman m kite pwovens, li antre avè nou Pòtoprens pou kesyon lekòl, nou te abite Dèlma. Apre yon ti tan, lè n ap konn non zòn yo, epi manman m tande pale de yon zòn ki rele Vilaj de Dye. Epi toudenkou, li deside se la pou l al rete. Poukisa? Paske se levanjil li ye. Li fè lojik ke si zòn nan rele Vilaj de Dye, petèt moun ki abite nan zòn nan se de fran levanjil, se de moun k ap sèvi Bondye bagay. Epi l deside se la pou n al rete. M di, men oke, ann ale. Izo, yo, m te ka nan baz ou a men. Ann imajine manman m t al rete anba a. Antouka, se bon patnè m ou ye. N ap bwè grèg nou ansanm, n ap fonksyone ansanm tou. Men guys, m konnen nou ka chanje sa. Nou ka chanje l paske se nou ki te aksepte. Nou ka soti. M pa konn kondisyon soti a kijan li ye, men nou ka soti. Nou konprann? Guys, m p ap ban nou manti, se ti pale a m ka fè avè nou. Izo, Ti Lapli, nèg 400 mawozo yo, chyen mechan. Se ti pale a m ka fè. M ka chante pou nou tou. Bagay. Ban m fè yon ti chante pou nou. Menm si n ta wè beat la pa agresif, m ka chante. M ka enjoy chante, m pral eklere nou. Izo, Ti Lapli, plis fè m fon ti souri. 400 mawozo, m vle n aji an bon jènjan.